Bonswa entènèt, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi an la mwen vrèman santi m kontan, mwen retounen yon lòt fwa ankò pou m fè ti videyo sa, pou m ka pale ansanm avèk tout moun ki abòne sou chanèl mwen an ki gen non l ki se W.Arguito. Ou kapab di Roi Guito Detèminasyon SKF. Jodi a la nou vle bay yon ti definisyon tou piti a moun ki abòne sou chanèl lan pou yo kapab konnen kisa sa vle di e sou ki pwen chanèl sa kanpe. Malgre nou fè plizyè ti rale de sa deja, men jodi an la ankò, avan n ale pi lwen, n ap fè yon ti rale. Eben, ou wè W, W, depi ou wè W, ou deja wè wa. W a li sèl la, li deja wa. Se menm jan e si se an anglè, ou pral gen King. Malgre sa, ou pral gen K, depi ou wè K, eben ou wè King. Eben la, an Ayiti, se kreyòl nou pale, eben w ap wè W. Ebyen, pou mete w pi klè, ebyen devan l, li genyen ART. ART a, li se artiste. Wè, artiste la, li gentan wa. Ebyen, Guito, Guito, e se mwen menm menm, e Guito SK, Guito Detèminasyon. Detèminasyon, nou konnen sa sa vle di detèminasyon. Lè yon moun gen yon detèminasyon, lè yon moun genyen yon objektif. Se sa l ye. Ebyen, jodi an la, m vle fè yon ti rale tou piti avèk nou pou m fè nou konnen kisa yon abòne ye. Kisa yon abòne ye? Chanèl la.